Ki gen a wè ak moun ki gen pòs de responsabilite, ki panse bagay la fini, yo pran ti Dimitri, yo pran ti Agèl, yo pran ti sesi, yo pran ti sela, e ke yo menm, yo rete safe. Enben, gen moun ki pral gen pwoblèm. Agèl te gen dyare pandan 4 jou. M te rele l, m te pale avè l, m te di misye monchè, men sa m gen kòm menm kòm done. Misye te minimize l. Men, telefòn misye twonpe l. Enben, gen enfòmasyon. Madanm sa kote l ye a podyab, m p ap ba w manti, sitiyasyon an difisil pou li. Madanm Poul. Ok. Menm si madanm nan mwen menm, m rann tèt mwen. Madanm Poul. Pou done ki gen la a. Madanm Kòk, rann tèt ou paske bagay la sitiyasyon di. An e Kòk. Sitiyasyon difisil anpil pou ou. Bagay la rèd. Enfòmasyon ki pral tonbe la. Enfòmasyon ki genyen nan la repiblik, moun fèk kare gen dyare. Dyare! A, dyare, dyare, tout dyare, tout kalte dyare nèt. Paske Jovenel Moïse, m pa konnen, yo di mò a pa t ka pale. M p ap ba w manti. Zonbi al chache moun! Ki te enplike nan dosye a? Yon zonbi a chache moun. Oh wi je l pete, je zonbi a pete, li pa ka al chache moun. Pye kase. Kisa? Pwèt kase. Ekspedisyon fèt monchè ak zonbi a monchè. Zonbi a. Zonbi al chache moun wi. Gad on koze. Zonbi Jovenel Moïse ap mache. Idantifye tout moun ki enplike nan dosye a. Ah, sa ye monchè. Gen moun, gen moun k ap gade tande w la. Bon, bon m di w bagay. Bon, bon, se enfòmasyon m pral bay la, mezanmi. Bagay zonbi. Si zonbi te konn chache moun konsa mèt la, tout, wè Jean Dominique t ap jwenn jistis. Non, men sa depann de ki, sa depann de, sa depann de ki zonbi. Tout moun. Sa depann de kisa yo fè a zonbi a, zanmi. Sa depann de kisa yo fè a zonbi a. Se lajistis ki pou gen, ki pou fè travay li. Se mwayen pou bay moun lajistis, mete mwayen. Zonbi Jovenel Moïse ap mache idantifye tout moun ki enplike nan lanmò a. Nèg pral pran kòd. Zonbi a pral mare yo. Fanm kou gason, anba kòd. Non men alò gen anpil enkyetid. Enkyetid yo se jan w sot di l lan. Pou se pa kòmsi mayon ki pi fèb yo nan chèn nan. Y ap mache pran. Y ap mache pran. Kòmsi gon seri de, alò gon, si m ap fye m, a wi. Paske ban m di w, si m ap fye m a kantite lajan m tande otorite yo di ki depanse e pou e kesyon e asasinay sa a, Ezayi, moun sa yo m ap. Wi, yo gen dwa gen enplikasyon yo. Alò fò n di sa, fò wè m di yo gen dwa. Paske jiska lenskripsyon, m te ka di jiskaske gen yon jijman ki ta kondane moun sa yo, yo rete de prezime, en, yo rete de prezime konplis ou de prezime asasen. Paske tou senpleman poko gen yon desizyon de jistis. E poutèt sa nou di, mentnan, sa ke n di an, se ke nan kad sa a, moun sa yo, wi, yo kapab konstitiye yon chèn nan, yo fè pati de chèn nan, men se si ke gen yon otè entèlektyèl. Dimwens, gen dwa gen plizyè otè entèlektyèl. Gen de moun ki gen gwo lajan, paske sòm lajan sa m tande an, m pa konn si se sa l ye vre, men sa m tande k ap difize yo, sa m tande yo bay kòm enfòmasyon ki ta depanse, oudimwens ki te sou pwen depanse, kòmanse depanse pou fè zak sa a, moun sa yo, m pa kwè yo gen kòb sa yo. Sa vle di, wi, moun, pran moun sa yo, se kòmansman. N ap tann gwo pwason an, dimwens. Pase, ekoute, afè bay ben yon bò, kache yon bò a, nou p ap ladann non, nan kad asasina sa. Se yon bagay ki fè tout moun wont. Mwen alò m sonje gen. Se pa ti wont non. A non, men. Wont nasyonal. Non, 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 m avèk yon zanmi epi gon etranje ki gade l, alò li idantifye l kòm ayisyen epi etranje a di, Oh, you kill, why you kill your president? Sa vle di, ou se, li, tach sa li sou do tout ayisyen. Gon zanmi m k al travay, lè l rive, alò l te, lè l rive nan travay li, aprè, o landemen de zak lan, kòlèg li yo pa gade l menm jan ankò. Jamè de la vi. Non. Sa m di a la mesye, se serye. Yo pè yo tou wi. Kòlèg li yo pa gade l menm jan ankò. Jiskaske li eksplike yo sa k pase a. Nou se de kriminèl. Nou se de kriminèl. Men, e Ayisyen, yo pa wè nou menm jan non. Men gen de etranje ki gade w, yo di w, ah, yo sorry pou sa k rive an. Yo di w Bondye beni peyi w, Bondye sesi, Bondye. Men, ekoute, yo fason, yo kòmanse, byen antandi, gen de Ayisyen ki te, yo te kòmanse wè nou pa rapò a jan nou trete peyi nou, pa rapò a jan nou kraze peyi an, pa rapò a goumen nou toujou ap goumen chak jou, e goumen an pou ti miyèt. N ap goumen pou miyèt. Yo te deja pa t vle wè nou, yo te deja gon fason yo te wè nou, men kounye a avèk tach sa a, on tach endelebil ki sou do chak grenn Ayisyen kounye a, zanmi m. M gon Kanadyen k rele m avan yè. Non, yo wè nou lòt jan. Yo kòmanse wè nou. M gon Kanadyen k rele m avan yè. Yo kontinye ap wè nou lòt fason kounye a. M gon Kanadyen ki zanmi mwen, ki rele mwen, ki di m pa t janm panse si m te kriminèl konsa. M wont. Lè misye rele m li di m sa, mwen wont. Gon lòt zanmi k ap viv o Kanada, misye di m menm bagay la. Non, non. Donk se de mal en pire ke nou prale. M panse ke jodi a la, nou ta dwe leve pye, leve eskanp figi nou pou m gade pou n wè nou menm kisa n dwe fè ak peyi a paske nou pa ka kite peyi a jan l ye a la. Ok? Ok? Donk, fòk nou di ke jodi a la, se jou Ti Jan, nou pral genyen divès entèvansyon. Gen avoka Shelson Sanon, nou raple nou, Shelson Sanon, ki se yon jèn timoun ki antre nan prizon, kote Pierre Espérance te fè misye, te fè misye siyen yon bagay, ok, yon deklarasyon devan notè sou baz ke li ta enplike nan yon seri de bagay avèk Joseph Lambert. Donk, sa vle di ke avoka Shelson Sanon, enben, misye pral gen pou l entèveni, paske dosye sa a se yon dosye k ap fè la une de l'actualité, kote yo te prezante Joseph Lambert ki ta mennen misye, fè misye fè yon seri de bagay, pandan ke misye li menm li di w ke li pa gen anyen avèk Joseph Lambert, misye di w ke nan okazyon an, se avèk Moïse Jean Charles li te atache li, donk li se nèg Jakmèl sèt, men zafè Joseph Lambert ap pale a, enben misye di li pa gen anyen ni de prè ni de lwen a wè ak dosye Joseph Lambert. Donk misye gen pou l entèveni nan kad Maten Deba, nan kad emisyon Maten Deba. E alò sa Abdoulaye, e dè òganizasyon de dwa de lòm ki yo menm ta la pou ta travay dan le sans pou lavansman di peyi, epi se monte y ap monte dosye, de fo dosye, egzanp, Babekyou, nèg yo fini ak Babekyou, e se nèg yo ki lakoz Babekyou kote l rive la wi. Paske jodi a la, lè w pran Babekyou, ou enplike l nan yon seri de bagay, ou fè konnen ke li enplike nan masak pandan ke l t ap dòmi lakay li, enben, m p ap ba w manti, jèn gason sa a, si l pa gen bon moral, l ap oblije kanpe min nan stil pou l defann tèt li, paske l di w pa pral nan prizon. Nèg la, nan kad dosye Gran Ravin nan, depi la yo kòman yo atake misye. Yo di ke misye patisipe nan masak Gran Ravin. Pandansetan, nan moman an, gen 2 ajan udmo ki tonbe, misye te sou plas li menm, l ap goumen, l ap fight avèk nèg yo, l ap goumen. Enben, sa k pase? Jounen jodi a la, enspeksyon jeneral, enben, mete avèk moun dwa de lòm yo, yo fè rapò, yo rekòmande pou revoke misye nan lapolis. Enben, e sa wi. Donk, sa vle di ke moute dosye, fè fo dosye sou jenn gason ak jenn fanm anndan peyi a, sou yon baz kèlkonk pou ka voye rapò ale Washington. Enben, bagay la di anpil. Peyi ap gade nou a yon lòt je. Peyi a gade nou, li wè nou yon lòt fason. Sispann moute dosye sou moun. Vin avèk de vrè dosye. Sispann fè de fo rapò. FJKL moute yon dosye sou Ezechiel Alexandre, yon enspektè de polis k ap travay. Misye te Etazini, epi FJKL fè konnen ke, m pa si w konprann non, FJKL fè konnen ke misye se li menm ki chèf gang Bas Pilat. Pandan ke FJKL konnen byen Ezechiel Alexandre sa a, ki gen menm non avèk enspektè de polis la, li pa polisye. Alò, bon, byen antandi, nan kad dosye sa, sa k te pou fèt la, li fèt deja. Lè m di sa k pou fèt la, byen antandi, se te retounen dabò sou rapò a epi prezante eskiz. Yo pa t janm prezante eskiz. Yo sèl, yo pa t janm prezante eskiz. Non. Paske yo te estime ke, èske w konprann, yo te aji an bon dwa. Non, m pa kwè. Yo pa t prezante eskiz, non. Yo sèlman te fè yon, yo te fè yon nòt sòti, men yo pa t prezante polisye a eskiz. Yo estime ke polisye a twò ba pou yo ta prezante l eskiz. Non, pa dwe gen sa. Pa dwe gen sa paske pa bliye. Se enspeksyon jeneral lapolis nasyonal ki bay, ki prezante polisye a yon sètifika onè e merit. Se te enspeksyon jeneral ki prezante polisye a kòm yon modèl, yon polisye modèl. Èske w konprann? Donk sa vle di ke FJKL pa t janm prezante ekskiz jiska prezan pa la vwala la. E polisye a te menase pou l trennen FJKL devan lajistis. Donk se otorite, gwo otorite nan lapolis yo ki te mete dlo nan diven misye, ki fè ke dosye a te oblije kanpe kote l kanpe a. Donk se menm la m ap montre w la, kòmsi se pa ti kal moun, se pa de twa moun, moun sa yo fè mechanste anndan peyi a. Le cas de Jean Bertrand Aristide, gon pakèt dosye yo prezante sou Jean Bertrand Aristide. Aprè m ap fè yon rekil kòm jounalis, m gade m wè moun sa yo se nan manti yo te ye wi. Èske w konn sa? Moun RN, lè sa e te, se te RNN, RNDDH? RNDDH. Li toujou la. Non, li te yon lòt, se te, se pa t RNDDH. Ok. Ok? Ou konprann? Se pa t RNDDH nan moman, men aprè li vin RNDDH. Donk sa vle di ke yo prezante Jean Bertrand Aristide kòm yon tiran, kòm yon diktatè. Menm jan yo te prezante Jovenel Moïse dènyèman la. E de fèt, o fon, ou gade pou wè Jovenel Moïse pa t janm yon kriminèl vre. Paske si Jovenel Moïse te kriminèl, li pa t ap mouri jan l mouri a la. Donk, sa vle di ke jodi a la, mwen menm, m vle pou ke bagay yo fèt jan yo dwe fèt, an respektan lè nòm. Yon moun, ou se jij a la kou de kasasyon, òganize ou, se pa chita fè konplo. Fè konplo! Men èske w konnen gen de moun ki te abite tou prè Jovenel Moïse e ke Jovenel Moïse pa t janm gen kontwòl. Men se pou m ta prezidan de la Repiblik. Non, sèvis de, pa gen sèvis de Pou m ta prezidan de la Repiblik. Le fameux Badio! Ki bò w konnen misye te ye? Ki bò w konnen misye t ap resevwa jounalis? Lakay madam Kòk wi. Au lendemain du coup raté, Joseph Badio wi, t ap resevwa jounalis kay madam Kòk wi. Lè sa mari a potko mouri non. Au lendemain du coup raté 7 février wi, madam Kòk t ap prepare l pou l al prezidan. Lè yo arete mesye Yvikel Dabrésil la wi. Èske w konprann? Nan Pèleren 5, ay de moun k ap prepare kou. Ah, menm kote a prezidan wi. Ah, e jwèt. Sa vle di ke Joseph Badio. Non men, tande, alò. Ki se bon zanmi madam Kòk, ki enplike, ki gen enplikasyon prezime l nan kad asasina Jovenel Moïse la. E sa ke m di madanm nan gen pwoblèm. Madam Kòk gen pwoblèm. Gon manda la. Donk, rapò FBI revele ke madam Kòk gen lyen avèk Joseph Sanon. E mesye Sanon, li gen rapò avèk mesye Badio. E sa ke maten an la, m ap mande Ariel Henry, avèk tout ameriken yo, m pa konn nan ki nivo, ke le ministre de la justice, minis jistis la k la a, Rockefeller Vincent, Rockefeller Vincent, m pa konn sou ki baz yo rekondwi l. M pa konnen ki sèvis li rann a la repiblik, ki sèvis li rann prezidan Jovenel Moïse. Men kisa w repwoche minis jistis la? Se pa mwen k repwoche l, se pa mwen k repwoche l. Se de fè k ap prezante ki pral di èske minis jistis la li dwe kanpe dyanm la oubyen li dwe gen desans pou l di bon m prezante demisyon m pou m kapab pou ankèt la kapab rapousuiv. Non men, èske non l site nan. Ah, zanmi, sa m ap di w la. E sa m ap di w la. Mesye Rockfeller Vincent, nou bezwen konprann ki lyen l te genyen avèk Badio. Sa enpòtan. Mesye Rockfeller Vincent, ki lyen w genyen avèk Mesye Badio? E pa li menm ki te ap travay nan ULCC e ki te revoke, m kwè ki te menm gon manda dèyè l. Sa enpòtan. Donk sa vle di ke jodi a la, yon prezidan de la repiblik ki mouri, ou se nimewo 2, nimewo 3 nan CSPN, nimewo 2 a demisyone, ki se mesye Gonzague 2, pa demisyone alò yo revoke l, Gonzague 2. M pa kwè misye gen sa nan jèn li. Donk sa vle di ke akote de mesye Claude Joseph ki te prezidan CSPN, nan moman ke prezidan an mouri a, 2 lòt moun sa yo, Rockfeller Vincent avèk mesye Gonzague 2, yo gen bagay pou yo al di lajistis. Y a pas à sortir de là. Pa gen benyen kache lonbrik nan sa. Nan kad ankèt k ap mennen, mesye yo gen kesyon pou y al reponn lajistis. Alò menm jan tou, Léon Charles, le directeur général de la police nationale, yo gen kesyon pou yo reponn lajistis. Alò, tout sa n ap di la, Esaü, sa montre, alò, gon mo, gon bagay nou toujou, gon bagay nou toujou ap di isi an. Petèt ke moun yo pa pran anplè li, dimwens, E yo panse se, se, se pa konsa n rete n di l. Ezayi se yon moun ki genyen e anpil konesans nan zafè.